Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Nou pral depann de lè w ap tande nou an. Nou vrèman kontan pou nou antre lakay ou jounen jodi an pou nou vin pale de sètèn choz ki ap domine aktyalite ayisyèn nan sou le plan politik e sa ki ap pase. Nou pral di w lapolis arete ansyen minis Limon Toussaint nan sa n kapab rele pou kidnapin avèk disparisyon moun. Kote Limon Toussaint se ansyen pè katolik lan ak minis kilti a ak kominikasyon nan administrasyon Jovenel Moïse la. Li arete ayè jedi 18 me 2023 a nan Dèlma 52. Li aktyèlman li sou kontwòl de DCPJ e kote yo akize l de anlèvman ak disparisyon moun. Ajan DCPJ yo mete kòd sou do l jedi 18 me a nan aprèmidi. Dèlma 52 a, ansyen pè katolik la, ansyen avèk ansyen minis kilti an, li se moun Marigo nan depatman Sidès peyi an, kote ke yo ouvri yon ankèt sou ansyen pè an avèk swit avèk disparisyon mesye Max Titus nan dat ki te 10 me 2023 a. E endividi sa li menm li te nan konfli avèk mesye Limond Toussaint, se vwazen endividi a. Selon plizyè moun nan fanmi an, kote yo te deja denonse Toussaint nan DCPJ pou plizyè moun ki disparèt. Pandan arestasyon yo jwenn yon fizi daso T65 ak yon chajè ki pou leta ayisyen. Depi ayè 18 me 2023 a, mesye Limond Toussaint aktyèlman sou kontwòl DCPJ ki ap mennen dosye sa. E nou ap di w ke nou sa ki ap domine aktyalite an toujou sou le plan nasyonal, kote ke n ap pale de arestasyon de yon moun nan arestasyon mesye Livens, Livens Lifèt de Jwa ki a jwenn arestasyon l nan Okap jodi an, kote lapolis Okap li menm li arete mesye Livens Toussaint kote pou detounman de fon ansanm avèk sa n kapab rele an yon kad nan Sanjema kote li arete jodi 19 me 2023 pou sa n kapab rele pou enplikasyon detounman de fon e Livens Toussaint li menm li fè pati de 4 anplwaye ke lapolis te mete avi de rechèch dèyè yo ke DCPJ li menm te akize yo pou vòl, konplisite avèk abi de konfyans e fo izaj de konfyans avèk asosyasyon malfetè. Livens Lifèt li menm se de jwa se 3 anplwaye Songebank k ap chèche nan direksyon santral de la polis jidisyè kote ke genyen Memon Jean Junior, Antoine Jean, Ralph e Georges Anne Ketia. Livens Lifèt li menm ki aktyèlman la li ap tann y ap transfere li nan DCPJ pou swit jidisyè yo. E nou ap pale de dotre aktyalite ki ap domine jounen jodi an. Jounen jodi an nou konnen se fèt Sent Iv, se fèt dèzavoka ke nou kapab pale de fèt dèzavoka nan bawo jiridiksyon de Tigwav ki t ap selebre fèt sen patwon yo Sent Iv. Kote avoka nan bawo jiridiksyon Tigwav la selebre fèt sen patwon yo Sent Iv jounen 19 me 2023 a, prezans pèsonalite nan leta a pami yon komisè lapolis Bellamy Samedi, dwayen tribinal sivil premyè enstans lan Duclaire Fritz-Ner, komisè gouvènman Jean Pierre Eliol Paul, batonye lòd avoka yo Milor Antoine, ansyen majistra Marc Roland Justal, e nan okazyon sa a, se reveran pè Junior Colbert Dorfeuille ki te selebre mès sa a sila. Pè Dorfeuille nan diskou li, li sikonstans lan preche avoka yo pou yo lage kò yo nan pa lage kò yo nan koripsyon, li ankouraje yo pou yo bay jistis ak moun ki merite jistis, bay jistis ak moun ki pi fèb yo. Pandan presize ak avoka te sèmante pou bay fyèv ak òfelen yo jistis, yon lòt bò, Reveran Pè Junior Colbert Dorfeuille mande otorite jistis yo nan Tigwav pou leve men yo yon fason pou distribiye jistis la bay popilasyon an pou jis la tounen yon mache kote jistis la nan ti gòdèt ap vann ki daprè li otorite yo jistis yo kòmanse pa enspire sitwayen yo nan konfyans nan sistèm nan. E nou ap pale de kesyon de lòt choz nan aktyalite an, n ap pale de komisarya santral Tigwav lan genyen yon gwo difikilte pou yo travay, pou fè travay yo. Kisa? Otorite lapolis nasyonal nan yo nan Tigwav gen yon pwoblèm pou fè travay yo akoz gen yo pa gen materyèl sou woulan. Selon kèk sous ke nou kapab fè konfyans, Komisarya santral Tigwav lan te genyen 2 machin sou komisè Jules Jean Garry, li transfere nan komin Kafou depi anviwon 7 mwa komisè a te ale ak tout machin nan. Depi lè sa a, komisarya a fè konnen gwo difikilte fas ak machin lapolis pa ka genyen pou egzekite menm yon manda nan vil la alevwa pou seksyon kominal Tigwav yo. N ap sinyale depi operasyon mouvman Bwa Kale a demare nan kapital la pou dechouke bandi sangwen kriminèl yo k ap teworize popilasyon an, lapolis pa sispann resevwa apèl ak plizyè plent pou di bwa yon bandi ki ta kite kapital la kote yo etabli nan yon milye peyizan yo ak gwo zam nan men yo pou viktim peyizan yo. Malerezman polisye yo pa genyen mwayen deplasman pou frekante seksyon kominal yo. N ap mande leta ayisyen pou li menm li kapab toujou gade an vi e sa ki ap domine aktyalite yo kote ke nou menm leta ayisyen dwe toujou gade sa ki ap enpòtan pou ke lapolis lan sèvi dabò. Yon lapolis pa kapab sèvi san ke nou rele sa ke nou rele materyèl. Si ke lapolis la pa gen materyèl, li pap kapab kwape bandi, li pap kapab fè anyen a rezon ke materyèl yo pa genyen. E nou mande ke leta ayisyen, responsab PNH yo, mete men nou nan pat lan pou n gade kòman nou kapab ede Ayiti soti nan sa li ye an e pou n kapab goumen kont gang yo ki ap teworize popilasyon ayisyèn nan. E si nou ap gade kòman yè, yè le 18 me an, kòman mesye Sos Matla yo boule cha blende yo, mesye sa, mesye, an nou met tèt nou ansanm, an nou met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti. Se pa nan kraze brize, se pa nan voye monte politisyen nou yo. An m panse 220èm anivèsè drapo sa a, li dwe fè yon lòt chanjman nan mitan nou menm etanke Ayisyen, etanke Ayisyèn. An nou met tèt nou ansanm pou n gade kòman nou kapab. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Nou pral depan de lè w ap tande nou an. Nou vrèman kontan pou nou antre lakay ou jounen jodi an pou nou vin pale de sètèn choz ki ap domine aktyalite ayisyèn nan sou le plan politik e sa ki ap pase. Nou pral di w lapolis arete ansyen minis Limond Toussaint nan sa n kapab rele pou kidnapin avèk disparisyon moun. Kote Limond Toussaint se ansyen pè katolik lan ak minis kilti a ak kominikasyon nan administrasyon Jovenel Moïse lan. Li arete ayè jedi 18 me 2023 a nan Dèlma 52. Li aktyèlman li sou kontwòl de CPJ e kote yo akize l de anlèvman ak disparisyon moun. Ajan DCPJ yo mete kòd sou do l jedi 18 me a nan aprèmidi Dèlma 52 a. Ansyen pè katolik la, ansyen avèk ansyen minis kilti an, li se moun Marigo nan depatman Sidès peyi an, kote ke yo ouvri yon ankèt sou ansyen pè an avèk swit avèk disparisyon mesye Max Titus nan dat ki te 10 me 2023 a. E endividi sa a li menm li te nan konfli avèk mesye Limond Toussaint, se vwazen endividi a. Selon plizyè moun nan fanmi an, kote yo te deja denonse Toussaint nan.